OIM lanse yon nouvo mesaj avèk tout moun ki konsène. Bonjou tout moun, bonswa tout moun, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Jodi an nou deside pataje enfòmasyon sa avèk ou paske se manda sa ke nou genyen pou nou kapab toujou pote enfòmasyon de bòn sous pou ou. Ou sou chanèl Jean Phébé a, chanèl tout imigran yo, kèlkeswa kote ou ye sou tè a, depi ou se ayisyen, chanèl sa se chanèl pa w. Pa bliye peze bouton abòne a, abòne ak chanèl lan e aktive ti klòch lan pou pa rate nan videyo ke n ap poste sou chanèl lan. E nou vle reponn an pasan avan ke nou touche pwen OIM lan, gen anpil moun ki konprann e oubyen ki poze kesyon sa, e èske Brezil pral depòte Ayisyen? Gen menm moun ki nan peyi Brezil e ki viv enfòmasyon oubyen ki gade videyo nou yo, ki gade l sou lòt rezo yo tou, enfòmasyon sa, yo poze kesyon sa anpil, èske Brezil pral depòte moun ki pa gen papye oubyen moun ki pa gen rezidans yo? Se kontrèman avèk sa ki rive a. Deklarasyon sa ke dirijan Brezil yo te fè a, se totalman diferan. Sa pa gen anyen a wè avèk Brezil p ap resevwa Ayisyen ankò, oubyen Ayisyen pa ka vini Brezil, pa ka pase pa nan yon lòt peyi pou rantre nan peyi Brezil. Se nètman diferan. Pa bliye, depi mwa mas, e sa vle di mwa sa a la n ap pale la a, sa fè yon ane depi fwontyè Brezil yo, yo fèmen akoz pandemi an. Sa vin pèmèt ke pa genyen moun ki pou bay so avèk yon imigran ki soti nan yon lòt peyi pou rantre Brezil. Epi depi ou pa pran so an, ou parèt ilegal nan peyi an paske yo pa konnen kòman w fè rantre nan peyi an. E ta sanble sitiyasyon sa li repete anpil anpil, paske gen anpil Ayisyen ki rantre nan peyi an, nan peyi Brezil san ke yo pa t pase pou yo pran so an, paske fwontyè yo pratikman fèmen, yo pa ka jwenn so rantre an nan paspò yo. Ebyen, lè yo pa jwenn so rantre a nan paspò yo, lè yo pase nan Polícia Federal kote pou yo te kapab jwenn dokiman pou yo fonksyone nòmalman nan peyi Brezil, ebyen, yo mande yo ki kote yo te rantre. Gen vil yo pase tou, yo ba yo so an, malgre yo ba yo dokiman nòmalman, malgre yo pa wè ki kote yo te rantre. Sa se Ayisyen. Sa vle di Ayisyen toujou gen yon respè toutafè, pyès moun pa ka konn pou ki rezon. Donk, ensidan sa a, ki sa k koz li? Pa bliye Brezil ap travèse yon moman ki vrèman difisil, ebyen, e akoz de maladi kowona nou te deja konnen se koz sa ki fè fwontyè yo fèmen, men imigran yo toujou ap rantre oubyen so yo jwenn èd yon Ayisyen oubyen yon imigran ayisyen ki nan peyi Brezil, oubyen, e se pa sèlman youn ki fè l non, menm lè nou pale konsa, pou rantre yo nan peyi an, pou fè rakèt, pou fè yo rantre nan peyi an. Ebyen, imajine w, lè bagay la fèt konsa, yon peyi ki gen lòd, ki gen lwa ladan l, se nòmal pou yo leve, pou yo di non, sa pa ka fèt konsa, pou yo pran de desizyon ki p ap an favè nou. Ou konprann? Paske se peyi y ap fè. Se pa Ayiti nou ye. Men sa pa gen anyen a wè avèk Brezil pral depòte moun. Men nan moman ke yo te jwenn moun sa yo ki te rantre nan kondisyon sa a, yo te oblije vini avèk desizyon sa a. Men se totalman diferan si yon moun vin pase, fwontyè yo vin ouvri, e w ap kapab jwenn so nòmalman. Paske, otan ke kontra ke Brezil siyen Ayiti an pa toujou la, Ayisyen ap toujou ka vini Brezil. Ok, m te vle di nou sa an pasan. Kisa OIM fè konnen? OIM soti yon nouvo, fè pase, fè lanse yon nouvo mesaj ankò e pou l di moun e prepare nou pou nou kapab pase. Nou konnen bagay yo se e ti kras pa ti kras, nou konnen kòman sitiyasyon an ye, pandemi ap bay pwoblèm, se ti kras pa ti kras. Nou pral fè w viv e dat sa yo, ou menm ki te gen pou te al depoze nan anbasad Brezil lan. Donk, e videyo sa nou kwè ke li se pou ou menm ki te gen pou te al depoze nan ane 2020 ki pat gen chans fè sa, videyo sa se pou ou. Men ki mesaj e OIM lanse, li fè konnen e Sant pou resepsyon demann viza Brezil, antre parantèz BVAC, ap fè nou konnen gen nouvo dat pou moun ki te gen randevou nan sistèm lan pou mwa avril ak me 2020. Tanpri vini ak dosye nou konplè ki gen ladan ki gen kazye valid e nap raple nou kowona toujou la kidonk tanpri mache ak mask nou. Donk sa epi li tou kite nimewo telefòn li yon fason pou nou kapab si nou ta vle kontakte pou nou kapab kontakte anbasad la. Donk nou reyalize ke se yon bòn nouvèl pou tout moun ki tap veye sa. E ki dat ki genyen? Ok, moun ki te gen pou te al depoze mwa avril e 2020, mwa me tou 2020, yo pat gen chans fè sa. Jodi an, videyo sa a pote enfòmasyon pou ou menm ki te genyen pou te al depoze e 21 a 22 avril ane 2020 ki pase an, 8 mas 2021 ou sipoze fè sa. Sa vle di 8 mwa n ap pale la. Moun ki te genyen pou te ale 23 e 24 avril 2020, ou pa t gen chans al depoze akoz pandemi an, 9 mas 2021 ou sipoze pase pou al depoze ak tout dokiman ou. Ou menm ki te genyen pou te al depoze 27 e 28 avril 2020, ou pa t gen chans fè sa pa rapò ak pandemi an, ebyen 10 mas lan ou sipoze pase ak dokiman nan men pou kapab al depoze. Ou menm ki te genyen pou te fè sa 29 e 30 ou pa t gen chans fè sa, avril ane 2020, 11 mas ou sipoze pase fè sa, ou menm ki te genyen pou te pase 4 e 5 me ki pa t gen chans fè sa, 12 mas 2021 an ou sipoze pase fè sa. E pou n tèmine, ou menm ki te genyen pou te pase fè depoze 6 e 7 me 2020, ou pa t gen chans fè sa, ebyen 15 mas 2021 an, 15 mwa, 15 mwa n ap pale la a menm, ou sipoze pase fè sa. Nou kontan anpil pou nou te avèk ou e nou kwè ke ou pral pataje videyo sa. N ap tounen pou yon lòt videyo.